Kriye ayayay gen Bondye! Hey! Pou ensekirite a, pa enkyete nou. Pa gen gaz, pa enkyete nou. Nou pa ka manje, pa enkyete nou. Donk, gouvèneman Ariel ak alye li yo ap travay san kanpe, yo pa dòmi maten, midi, swa. Swe kou pitit bouki, strese pè kou chat, se konsa minis yo ta prezante yon konferans pou laprès. Medam, matmwazèl e mesye, minis k ap defann peyi Dayiti a pral pran lapawòl pou l di, sik, diri, farin, siman, tout arive soti Varreux gras ak yon pwotokòl de sekirite ke n te etabli e l ap mache, men malerezman gaz la pa ka soti. Men se kwa listwa? Rapidman, nouvo DG lapolis la, Frantz Elbé pral di kalmate minis, ou mèt kalme w. Donk mwen envite pou tout aktè yo jwe wòl yo. Ki movie k ap monte yo ap mande pou aktè jwe wòl la? Ki aktè k pa jwe wòl? Ki sa k anpeche gaz la soti Varreux? Rete la, gen koze pou konnen. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, mèsenè yo kòmanse malad nan prizon an. Eyy! Manman, manman! Mèsenè yo kòmanse malad nan prizon an. Ebyen, kòm nou konnen kowonaviris la ap fè raj, jij Garry Orélien bezwen tande lè mèsenè, ebyen l oblije voye yo ale paske yo gen kowona. Ki sa k pase? Ki desizyon k pran? Gen sipriz, ou mèt rete la. Ebyen, sekretè adjwen depatman deta a fè kè lapolis kontan. Nan jou k ap vini yo la, lapolis pral resevwa divès veyikil blende pou yo koresponn ansanm avèk bandi yo. Si m pa di w, ou p ap kwè. M pa kache di w, ebyen, pastè Manchèt, frèzesè byeneme, hee, konvèti sè Lora, pou tèlman pastè sa met koze atè. Jan ti pwovèb kreyòl la di l, fidèl anba soulye w chire, pa met ajenou devan legliz. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te, Kisa Bondje kreye ki pa janm monte men ki toujou desann? Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se larivyè. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Lannwit kou lajounen, granmoun nan ap babye. Lannwit kou lajounen, granmoun nan ap babye. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Menm jan nan lapolis la gen batay, nan gouvèneman gen batay, ebyen nan legliz la tou, humm, batay pi rèd. Frè e sè byeneme, nan dènye moman yo la nou kapab swiv, pastè sa di se mwen k pi bon, sa di se li ki pi bon, antouka nou pa konn kiyès Bondye beni plis, kiyès ki pi pwòch Bondye, kiyès ki se pitit Bondye. Bon, nou pa konnen. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, depi plizyè jou, gen moun k ap mache anonse lanmò, anonse lanmò, entèl pral mouri, entèl pral mouri. Donk, an se sans, frè e sè, pastè Manchèt pral koresponn ansanm ak sè Lora. Nou konn pastè Manchèt, s on pastè li menm ki pa nan blag, ki rale manchèt li devan Leseyè, li di Leseyè, beni manchèt mwen paske m pral gaye kaka bandi. Si se mwen k ap di w, ou p ap kwè men ann tande deklarasyon Pastè Manchèt. Konnen poukisa lè yo pwofetize yon moun ap mouri, moun nan pral mouri? Paske moun ki ba yo pwofesi a se chèf lanmò a. Li monte yon cheval nwa. Li genyen le séjour des morts nan kroup li. E l ap distribye lamò agoch e adwat. Pa gen yon ekspè, pa gen yon matematisyen ki ka kalkile konbyen mò ke nou resanse nan peyi sa a depi 1980 pou rive jodi a. Soti 86 pou rive jodi a. Soti lan 2000 pou rive jodi a. Soti lan 2016 pou rive jodi a, pèsonn pa ka konte konbyen mò. Bagay sa yo te kòmanse depi dan lèzane 80 avèk de moun k ap touye moun agoch adwat, yo konn antre lakay ou, yo vin touye w. Yo menm konn voye di w y ap vini. Nou sonje epòk sa yo? Epi yo vini, yo bay pòt lan kout pye, yo antre, yo fè sa y ap fè a. Yo te toujou di se des individus non identifiés. Yo pa janm arete yon grenn, nou pa janm tande kote yo te arete youn ladan yo. Bagay la kontinye konsa, jiskaske nou vin tonbe nan de moun nan lari a ki jwenn ou, kole yon revolvè bò kote w, di w ba l tout sa ou gen nan pòch ou. Yo pa janm arete yon grenn moun ladan. Jodi a, yo regwoupe yo ansanm. Yo rele yo gang. Yo jwenn ou nan lari a, yo pran w. Yo menm antre anndan legliz. Yo vin pran moun. Yo tiye moun. Epi, pa gen moun pou di yo anyen. Gen yon seri de pwofèt k ap mache di moun ap mouri deyò a. E paske moun nan mouri, anpil moun panse ke sa ba yo yon kredibilite pou di yo se pwofèt. Non. Nou anba rèy cheval nwa la. Kisa cheval nwa la pote? Lanmò. Donk, se nòmal pou gen yon seri de pwofèt ki anba enfliyans cheval nwa la pou l anonse lanmò. Nou tande de pwofèt k ap anonse 7 katastwòf k ap vini sou Ayiti. Yo pa janm di nou ki premye katastwòf la, ki dènye katastwòf la. Se sa yo ap anonse, gen 7 malè k ap vin sou peyi Dayiti. Si nan eta nou ye la a, nou bezwen 7 lòt malè ankò, se pa grav sèlman bagay la grav. P ap rete Ayisyen ankò. Se des prophètes de malheur. Paske yon nonm anonse ke prezidan pral mouri e prezidan mouri, yon nonm ou yon fanm, sa pa vle di w se pwofèt Bondye. Si w se pwofèt Bondye, lè Bondye voye yon pwofèt, se pa nan savann nan l voye w al di sa. Lè Bondye gen yon mesaj pou yon nonm, menm si l te wa, Bondye pa janm voye w al di sa nan savann. Lontan pa t gen radyo pou moun pale. Jodi a gen radyo, men kiyès ki di w ke moun w ap avèti a tande radyo? Pifò ladan yo pa menm, Letènèl voye yo al bay mesaj, men l pa menm pran lapenn pou l di yo kòman pou yo met rad sou yo. Nou analize yo, nou gade yo. Yo vin pou fè kwazad ke Letènèl di yo pou fè, yo gen yon ti bout jip ki ba yo anlè jenou yo ak yon ke fann. Nou konnen kòman Letènèl fè lèchoz. Nimewo 1, lè Bondye rele w, si w te toutouni, fò l ba w rad pou mete. Lè Bondye rele pwofèt Ezayi, li pran yon dife nan otèl la, li pirifye bouch li. A? Paske si bouch ou sal, ou pa ka pale pou Bondye. Si w pa gen bon sans, ou pa ka pale pou Bondye. Si w awogan, ou pa ka pale pou Bondye. Nou wè de pwofèt, de pwofetès k ap atake tout moun. Jis kote m ye la, nan ti bout legliz la, m ap preche levanjil, de pwofetès ap atake mwen. Kouman w fè konnen m la? Bondye pa ipokrit. Lè m reflechi sou sa, m di non, moun sa yo se mantè yo ye, yo pa de la part de Dieu, se pa Bondye ki pale avè yo vre. Fò w gen bon sans. Lè w ap sèvi Bondye, fò w sèvi l avèk entèlijans. Mwen, m pa pral di w sa nan figi w, men Bondye pa rele w. Èske Bondye bezwen fè yon pwofesi pou yon chèf gang mouri? Vèsè nou sot li a di sa. 1 Samuel, chapit 2, vèsè 9, sa l di? Il gardera les pas de ses bien-aimés, mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres, car l'homme ne triomphera point par la force. Les méchants seront anéantis. Anéantis. Si Bib la gentan fin di yon bagay, Bondye pa bezwen fè pwofesi ankò. Sa Bondye bezwen voye yon pwofèt al preche sa sou radyo, oh ou pral mouri. Men tout moun konnen yo la pou mouri. E devan je nou la a, nou poko wè yon chèf gang ki te viv lontan. Fè, Lesentespri pa bezwen voye okenn pastè vin anonse pou di ke mechan an pral mouri. E si Lesenyè voye w, se kay mechan an pou w ale. Pou w kanpe anfas li, pou di l sa. E pa nan radyo pou w kanpe, pou w ap voye boulèt sou li. Se pou w al kanpe devan l pou di l, Ey, mechan, Letènèl voye m di w, ou pral mouri. Men w pa bezwen nan veye agoch, veye adwat, w ap bay moun komisyon ba li, w ap bay pitit li mesaj ba li. Non! Lesenyè ap mennen w anfas mechan an. A? Èske Jonatan te konn kay David? Wi. Èske pwofèt Jonatan te antre nan palè David la? Wi. Kòm yo rive sou mwen, si w ta tande yo pwofetize ke m pral mouri, ou te deja konnen m ap mouri. Èske m la pou fè matyè sale sou latè? M ka mouri jodi a, m ka mouri demen. Pwofèt sa yo, depi w di yon ti bagay de yo, pa gen lòt pinisyon pou ou. Tousuit yo wè w pral mouri. Ou gentan merite mouri, kalite pèsonaj yo ye a. Ou pa gen dwa di anyen de yo, e mouri pou mouri. Letènèl gentan deklare ke w ap mouri. Se grav, hein? Nou pa bezwen yon pwofèt oubyen yon pwofetès pou di nou ke mechan an, fòk li mouri. Paske mechan an anba enfliyans ki moun li ye? Enfliyans Satan. Se pa sa? Enben, sa k ap pase l? Li oblije mouri, wi. Mechan an p ap janm rive yon lè pou l di m konvèti, m sispann. E dayè, nan peyi Dayiti, si yon chèf gang ta konvèti, nan ki legliz li prale? Eskize m wi. Ki pastè ki ka konvèti yon chèf gang? Dayè, pou yon chèf gang ta konvèti, se yon pastè ki pou konvèti l. Pa konsa yo di sa? Pastè yo di, yè oswa m te konvèti entèl. Pastè yo bay yon mesaj ki di ou mèt fè tout mal ou vle, lè w wè w pral mouri, ou pral trepase, ou rele yo. Li t ap twò fasil, chèzami. Ou touye kantite moun ou vle, epi lè w gade w wè je w ap vire lanvè, rele yon pastè vin ba w de kout bib nan tèt, sa w tande a w ale nan bra Lesenyè. Bra Lesenyè sa pi mal pase kwabosal. A? Pito yon moun ta al Kwabosal, ta al nan bra Lesenyè. Yon gran manbo, vòlè, asasen, k ap lata tout kalite malpwopwete nan bra Lesenyè, mezanmi. E mwen menm, kote pou m ale tou? Mwen menm ki bay tout lavi m ap sèvi Bondye, m manje rasin pou m ka sibziste. M mache apye pou m al preche levanjil. Yo bat mwen lan wout la. M pase mizè, m tonbe, m leve, lougawou ap kouri dèyè m pou manje m. Epi, mechan an menm, a? Sèlman di, o Bondye sove m, epi Bondye kouri sove l. Pastè a ba l, byento pastè a ba l yon mesaj pou l repete, yon lapriyè. Senyè, Senyè, m vin devan w, m vin devan w. Padone peche m, padone peche m. Amèn. Epi l sove. Amen. M mèt sot deyò a, kase kou moun, vòlò, fè kadejak sou fi, kouche ak gason, en? Epi apre sa, Lesenyè ap sove m kanmenm. Depi m wè m tèt mwen kòmanse ap vire la a. Paske gen moun ki fè yo priye pou yo lè yo te kwè yo t ap mouri, lè yo refè, yo tounen nan sa yo te ye a. Wi, se vrè, se vrè. M te gen yon ti jounal La Foi Apostolique te konn bay, m t abòne avèk jounal sa a, chak mwa yo voye l ban mwen. On jou, m vin dekouvri yon bagay nan jounal la, e lè m al gade, m wè chak jounal yo voye ban mwen te gen sa ladan l. De moun ki konvèti 7 fwa, 14 fwa, 21 fwa. M di, men, c'est quoi l'histoire? Ou antre legliz, yo priye pou ou, apre sa ou ale. Moun ki te konn vòlò, yo retounen vòlò, omoseksyèl tounen omoseksyèl. M koupe abònman an, m di m pa bezwen jounal malpwòp sa a. Epi y ap fè lwanj pou montre kòman ou ka repanti. Men konbyen fwa pou yon moun repanti de yon sèl peche? Fò Bondye fin avèk yo. Fò Bondye detwi yo. Fò Bondye aneyanti yo. E an fen kont, kisa yo ka jwenn? Lanmò. Lò Jezi voye yon mesaj bay yon legliz nan Bib la, li di li gen yon tribilasyon de 10 jou k ap vini. Men apre sa, l bay rekonfò a. Li di, Sois fidèle jusqu'à la mort, je te donnerai la couronne de vie. Hey! Pi devan n ape konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pran kouraj frè mwen, fè kè ou kontan. Paske on jou n a konprann pouki. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Depi ou tande yon chèf, medam, matmwazèl e mesye, fè deklarasyon sa, oh oui, j'invite tous les acteurs à jouer leur partition. Mais c'est quoi l'histoire? Kòman jwe patisyon? Ou gen òkès? Ala traka pou lave kay tè. Ou tou konnen se pa anyen k serye k ap regle. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen Frantz Elbé, number one PNH la, nan yon konferans pou laprès, lapolis te bay pou enfòme popilasyon an tout dispozisyon yo ap pran pou fasilite distribisyon gaz la. Direktè a deklare. Nou te mete yon gran dispozitif sekirite, wi, nan Varreux. Tandiske diri, sik, lwil, farin, bè aransò, siman, tòl, tout sa yo soti, men malerezman, gaz la pa ka soti, frè e sè. Sa k pase, hein? Sa k pase gaz antre gaz pa vle soti a? C'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? Han? Tout lòt bagay soti, gaz pa ka soti. Ala traka pou lave kay tè papa. Nan sans sa, ebyen, li egzòte tout aktè yo pou yo jwe wòl yo. Men ki aktè k pa vle jwe wòl li la? Ala traka mesye, apa moun yo pran nou pou jwèt. Aktè pa vle jwe wòl. Atò nou pa jwe wòl la pou li, mete l deyò nan fim nan. Ah, gade yon fim peyi Dayiti ap monte papa. Ala traka. Donk li egzòte aktè yo pou yo jwe fim yo pou ke distribisyon an kapab fèt pi fasil e ede gaz la rive nan ponp lan pou popilasyon an kapab jwenn gaz. Frè e sè byeneme, ki aktè, ki distribisyon, ki gaz, ki wòl ki jwe, ki fim, ann tande deklarasyon nouvo DG PNH la. Frantz Elbé, n'est-ce pas? Pou konsomatè yo jwenn gaz nan ponp yo, gen plizyè aktè ki enplike nan pwosesis la. Fòk gaz la rive nan tèminal yo, fò yo transpòte l nan stasyon desans yo, answit pou l disponib a konsomatè yo. Se pou m eksplike nou ke gen plizyè aktè ki enplike nan pwosesis la. E nan chèn sa a, si pa gen yon aktè ki asime responsabilite l, l ap trè difisil pou n gen gaz yo nan ponp yo. Nou, o nivo de lapolis, etan done ke nou an peryòd de kriz, gen yon plan de sekirite espesyal ki elabore e ki ap aplike an sikonstans. Gen yon pwotokòl de sekirite ki elabore pou distribisyon gaz yo nan ponp yo. Se sa k fè nou egzòte diferan aktè yo pou yo respekte pwotokòl la pou pa gen ensidan de pakou. Ah, pou konsènan Varreux, genyen yon fò dispositif de sécurité ki mete an plas e ki ap fonksyone. Malerezman, gaz la pa sòti, men gen dòt pwodui ki sòti. Diri sòti, esans sòti nan sikwi a, siman sòti anndan sikwi a, men kabiran pa sòti. M tou senpleman vle atire atansyon popilasyon an ke lapolis ap travay chak jou pou l asime responsablite l fas a sitiyasyon ke n ap viv jodi a. Donk li enpòtan pou ke diferan aktè yo, tout moun met men ansanm pou ke popilasyon omwen ka rale yon souf. Mwen p ap pale twòp e m ap disponib pou reponn a kesyon ki gen rapò a kesyon kriz kabiran. Ala traka pou lave kay tè papa! Hey! Tout bagay soti frè e sè gaz la pa ka soti. Men sak pase gaz la la menm? Ki fè l rebèl konsa l pa vle soti? Hey! Ou konn sak bèl la frè e sè se chenèt DG a m renmen. Gen kote pou 3 kamyon gaz pase. Hey! Ala traka papa! E ou menm chèf la, kòman ou rele? M pa konn non w non. Premye jou m wè w bò isit la, sak pase? Kòman ou rele? Ann ale non. Mwen se Enold Joseph, mwen se minis defans. E m ap salye laprès ki la, près pale, ekrit, televize, medya an liy yo. M ap di tout moun bonswa. E mèsi ke nou pral transmèt mesaj gouvèneman an bay popilasyon an. Hey fout ay ay pèp ayisyen sa gen bagay pou l wè wi frè e sè. Humm e se ou k minis defans. Bon sa lap defann la jezi papa. Eeyy bon premye jou m wè ti konpè sa kote l te ye jezi. Humm m ka kontwon chèf la m manke l dega byen manke dega. Epi sa aprè map wè l nan konferans li se gwo minis wi. Mesye oo a peyi sa gen sipriz wi. Donk ebyen Humm pèp ayisyen sa gen apèl poul fè. Bon fon ti tann frè, fon ti poze w la, ann resevwa minis jistis la avan paske mwen menm m anvi tande l pou m pou m konnen kisa l ap di tou, nèspa? Ou mèt fon poze, m ap pran talè. Ann ale minis Kitèl. M ap pwofite salye tout oditè e telespektatè ayisyen bò isi kankou lòt bò dlo k ap swiv. Eeyy minis, minis talè talè, pran sanw minis, minis pran sanw. Wap sale tout zele zelespektè. Sak zelespektatè a minis? Anmweyy! Sak zele zelespektatè a minis? Ala traka papa. Hein? Frè se se sak zelespektatè a? Ale, on mal yo fè nou menm ki fè nou konsa. Franchman. Bon, poukisa w la jounen jodi a menm? Ann ale, nou pa gen twòp tan pou n pèdi. Ann kontinye frè pa. Konferans de près sa a. Rezon ki fè nou reyini aswè a, apremidi a, se pou nou te ka rasire pèp ayisyen an ke gouvènman ap travay jou e nwi, chak jou, nou pa pran souf. Talè, talè minis, talè minis de la jistis. Pa gon moun ki pou voye je sou nou pou gade sa nou pral di ansanm avè pèp la. Se kwa listwa frè e sè? Hein? Nou reyini aswè a aprè midi a. Kiyès pou m pran nan yo la? Eyy! Hein? Gadon gouvènman mesye. Yo ap travay nwit e jou san pran souf. Sa se vwa. Humm sa se vwa. Sonje m di nou, anvan nou fon deklarasyon fimen depi nan aswè pou tèt nou ka klè. Adje papa, ann kontinye non. Nou pa pran poz, ke l samdi, ke l dimanch, ke l lendi, ke l madi, n ap travay pou n rezoud pwoblèm pèp ayisyen an an s ki a trè a kriz de carburant an ki anpeche lib circulation des personnes et des biens e ki ka gen des konsekans fatal si nou pa rezoud li. Oh waw waw bravo humm bravo frères et sœurs fò nou ankouraje yo puiske gouvènman ap travay lundi mardi crocrodi chak jou pou nou hahahay alon gouvèneman sa papa bon kote yo jwenn pawòl sa jezi pou yo pot bay pèp la hahahay bon ki tèt donnen moun sa yo. Jezi tounen non. Tounen. Si w pa tounen mwen menm ak gouvèneman sa sèlman m ap kite peyi Dayiti m al rankontre w dan lespas. Paske je peux pas. Non m pa kapab. Mwen m toujou di yo fimen depi nan aswè paske gen kèk deklarasyon y ap vin fè. Ou wè se e di yo di yo bagay la pou yo vin di, men yo pa gen okenn sans de responsabilite vrèman. Atò, nou chèf e sa nou vin eksplike yon popilasyon, n ap travay maten, midi, swa, etsetera. Men se kwa listwa? E pa sa yo nou bezwen tande non. Se chak jou nou vini n ap di nou sa wi. Se aksyon nou bezwen k poze nan moman. Nou sanble restavèk. Ann ale! Malerezman, jan bagay yo vin evolye a, gen de moun ki antre ladan l, genyen k ap manipile, genyen k ap pwofite pou yo fè bè yo e ki vin konplike sitiyasyon an ki pa vin, li vin depase yon senp pwoblèm de gran banditism. Donk, nou vle rasire pèp la, paske yo poko, rezilta a poko nan nivo satisfezan nan bi ke n ap chèche a, men nou te vle fè yo konnen ke n ap travay jou e nwi pou nou ka pote solisyon sa a ke m panse, ke m espere ki p ap pran twòp tan. Adje lavi sa oo! Lè w ap gade minis la mesye, pè kou chat, l ap tranble. Hein li strese si w fè eyy lap tou pete kouri men sa yo gen yo sispèk konsa chèf yo sispèk men se kwa listwa frè e sè chèf yo sispèk sispèk yo tankou moun zonbi pete sou yo hein wap gade yo tankou moun ki kouri anba anba ee tretman benyen kò adje lavi sa o nou mele nan peyi dayiti bon talè kot minis defans lan vin fin di rès sa w tap di a non talè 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 fon poze. Minis jistis la di konsa, bagay yo pat konplike konsa, gon moun ki vin antre. Ki moun ki vin antre a minis? Mesye ooh! Kiyès ki vin antre a minis? Bon moun nan vini l antre l vin konplike bagay yo ou pa mare l ou pa mete l on kote. Adje lavi sa. Men nèg yo gen kouraj pase moun nan tenten mesye. Defansè, ann kontinye non chèf la. E fò m di nou, e jan minis enteryè e jistis la sot di la, depi kriz karbiran sa a deklare, gouvèneman an san pran souf, n ap reyini maten, midi, swa, nou pa gen jou pou nou fè l. Ayayay gen Bondye, ala traka papa. Mesye yo pa pran poz non frè e sè, yo pa pran poz, y ap travay, travay, work. Work. Mesye ap travay! Gouvèneman sa fout resi pi gou. Gade yon Ayiti mesye. Nou te bezwen chèf, nou chèf. Ebyen kounye a, travay pou 50 dola nou. Ann kontinye chèf la. E mwen menm k ap pale avè w la, nou fè pati yon komite de kriz. Komite de kriz sa a ap travay sou pwoblèm karbiran sa a depi jou sa yo n ap di w la, depi jou li te deklare a. E nou raple nou, premye lè, premye jou sa te pase a, te gen yon afè de grèv. Grèv dè transpòtè e gen de moun ki di se te grèv dè chofè. Mwen menm pèsonèlman, dan le but pou nou te kapab rezoud kriz sa, pwoblèm sa, nou te rankontre a yon asosyasyon chofè ki te gen yon nòt ki te soti, ki te di l p ap travay ankò. E nou te rankontre avèk yo nan lokal nou pou nou eksplike yo sitiyasyon an. Ki pwoblèm yon kriz sa, karbiran sa a genyen. Mwen menm m se yon medsen de fòmasyon sou popilasyon an. Moun k ap mouri nan peyi a, lopital ki pa ka fonksyone, sèvis yo pa ka jwenn nan administrasyon piblik la, nan bank yo, nan tout kote yo, e gon nesesite pou tout moun met tèt yo ansanm pou nou rezoud pwoblèm karbiran sa a. E nou te eseye. Se vre, nan jou sa a, m te akonpanye avèk, m te fè chèche e responsab BMPAD la, ki gon responsabilite pou l achte gaz, pou l kòmande gaz, li te la avèk nou e nou te eseye konvenk chofè sa yo ki te an grèv pou yo te leve grèv la. E yo te pran dispozisyon leve grèv la, yo chita avèk responsab konpayi yo e pou yo di nou y ap travay, se te yon samdi, sa fè prèske 22 jou, y ap travay an lendi. Nou pran dispozisyon depi an dimanch menm. Lapolis, nou menm nan lame, nou pran dispozisyon pou nou asire yon koulwa de sekirite pou chofè sa yo. E an akò avèk sèten transpòtè. Nou antann pa transpòtè, se vre, gen transpòtè ki gen chofè avèk yo, ki gen kamyon, men gen transpòtè tou ki genyen, ki son dè responsab de ponp de gazolin, sa nou rele estasyon desans yo. E yo te pran dispozisyon pou tout moun al travay. Malerezman, jou sa, chofè yo te gentan dakò pou yo al travay e pa t gen dispozisyon, malgre lapolis, lame, nou te asire koulwa sa pou kamyon yo pase, e pou yon rezon ke nou yonn pa ka eksplike la, non sèlman chofè yo, bon, sou pretèks yo te tire oubyen te gen yon pwoblèm kèlkonk, yo pa vin travay, e nou pa t wè prezans transpòtè yo menm. Nou konnen gen yon reyalite. Pou yo bay gaz, fòk gen pèsonèl yo nan tèminal sa yo ki la, ki prezan pou yo ka chaje kamyon yo. Men nan epòk sa a, nou pa t jwenn prezans, bon, an nou di chèn sa a pou ki pèmèt kamyon yo te chaje. Apre tout efò, nou refè l ankò, travay avèk tout, an nou di, responsab nan chèn ki genyen pou yo distribye kabiran yo. Nou menm nan komisyon an, nou pran dispozisyon, nou ka wè genyen de kote aktyèlman pwodui sa, kabiran ap distribye. Se vre gen de difikilte, men yo bay, nou ka di an kont gout, men gen de detounman tou ki fèt. Nou ka bay de egzanp. Malgre efò k fèt, nou menm, nou diskite avèk de responsab, an nou di de konpayi. Nou di gen de priyorite pou kesyon, an nou di lopital e ot, kesyon imanitè yo. Nou diskite avèk yo, genyen ki dakò. Leta pran responsabilite, li lwe machin. Lè transpòtè yo di yo pè, yo pa kapab, fò yo bay garanti. Nou menm nan Leta, nan gouvèneman, nou lwe de kamyon sitèn nan men kon transpòtè sa yo pou avèk adezyon e konpayi petwolyè yo pou yo ranpli kamyon sa yo sou nou a chaj de Leta, la primati. E m te yonn nan moun ki te angaje pou te fè travay sa a avèk yo. Malerezman, Leta, n ale, nou ranpli kamyon sa yo. Kamyon sa yo ta sipoze vini. Genyen k vini, nou kòmanse alimante, pa egzanp, de bank, kèlke bank, lopital, kèlke ministè. Men, malerezman, gen lòt ki pa fèt. Gen lòt dispozisyon k pran. Se vre, se an rezime m ap ba nou la. Pou yo ranpli de kamyon. Mwen raple nou, nou ranpli 30 kamyon vers le sud, pour le sud, nan Dina Salantò, piske pa t gen tèlman gwo pwoblèm nan zòn sa a. Apre, gen moun ki pral pale nou de kantite kamyon de epòk kriz sa a, komite sa a fè. Malerezman, kamyon sa yo rive pou yo t al nan sid, dè enfòmasyon ki vin jwenn nou de sous sur, pa gen yon kamyon sa yo ki antre nan yon stasyon desans. Tout al vann nan mache nwa. Se sa k fè nou vin la a, pou nou fè yon apèl a popilasyon an, a nou menm tou jounalis ki responsab, petèt tou pou de moun ki genyen pou yo wè a sa k ap pase la nan peyi a, pou nou ta omwen sansibilize moun sa yo, moun k ap pran gaz yo, moun ke nou menm nou gen kontra avèk yo, pou yo ale fè distribisyon an, e ke yo pa al nan estasyon avèk yo, y ap bay yo an kont gout oubyen nan mache nwa. Se vre, Leta, gouvèneman an, pran de dispozisyon. Komisè gouvèneman an gentan sur les lieux, gen de ankèt k ap fèt pou nou konnen de kamyon ki sont remplis et qui n'ont pas été au lieu indiqué pou Leta pran dispozisyon pou lajistis pale, fè wòl, jwe wòl li pa rapò a moun sa yo. Se sa m te bezwen pou nou di nou. N ap tann de kesyon, gen moun ki kapab bezwen pale ankò pou nou reponn de kesyon. Hee jezi wo pitye non papa pitye pou chèf nou yo yo ap pale yo tout sispèk yo pè yo ap tranble yo strese men se kwa listwa pitye podyab podyab mezanmi sak ta di ayiti ta rive la antouka DG Li non ti chouchou. Humm konn se ti chouchou yo fenk parèt m poze w. Kòmansman relasyon toujou bèl. Kòmansman chèf lapolis pa bò isit toujou nice frè e sè. De twa mo pral tande. Ala traka papa. Ou te gon dènye mo? Ann di l non ti baby pou n ka lage pye nou. Nou tout konnen ke peyi a ap travèse yon kriz difisil, sitiyasyon konplèks. E kriz sa a li afekte diferan domèn, diferan aktivite anndan peyi a. Kriz politik, pwoblèm ekonomik, bandi pran lari. Donk se yon sitiyasyon ki konplèks. Ajoute a tout sa, a yon moman done, polisye yo febli. Men, a notre arrivée, Lè n rive o nivo kòmandman an, nou fè yon lekti de sitiyasyon an. Nou antame yon seri de sòti pou sansibilize polisye yo sou responsablite ke yo genyen nan moman istorik sa ke peyi a ap travèse. E fidbak la pozitif. Polisye yo, yo motive e yo prè pou yo sèvi peyi yo. Mentenan, pou rezoud definitivman pwoblèm sekirite nan peyi a, gen yon ansanm de bagay ke n sipoze fè a kou, a mwayen e a lon tèm. E pou sa, pou n gen sekirite ke n ap chache a, nou sipoze gen yon apwòch miltidimansyonèl. Fò n travay sou le sosyal, fò n travay nan sektè ekonomik pou moun travay. Nou gen yon ansanm de travay pou n fè. Nou, o nivo de la polis nasyonal, nou lan, m te kapab di w, lan stad, nan nivo operasyonèl. Men, o nivo estratejik, n ap konseye lèzotorite politik sur les politiques de sécurité, politique de sécurité et politique de développement à aplike, an tèm de konsèy. Men pou reponn a sitiyasyon aktyèl ke n ap travèse a, nou nan yon domèn espesifik ki se distribisyon kabiran. Nou, o nivo de la Police Nationale d'Haïti, nou elabore yon plan e anndan plan sa a gon pwotokòl de distribisyon. Nou egzòte diferan aktè yo pou ke yo asime responsablite, chak moun nan domèn pa yo asime responsablite yo pou ke gaz la ka ale pou jwenn popilasyon an. Pou yon sekirite stab, pou yon Ayiti stab, li mande enplikasyon tout moun e li mande yon ansanm de travay pou n fè jodi a, demen, aprè demen. Ala traka papa! Eyy! Gen koze pou tande. Bon, sa m renmen an frè e sè byeneme, se minis defans lan. Minis defans lan di yon bagay la ki tèlman enpòtan. Mesye ap pale men ondirè yo nan opozisyon an toujou yo poko janm sou pouvwa. Ou ap di leta pran responsabilite l, minis jistis la pran dispozisyon etsetera. Men, mount ou la di minis jistis la mare yo, di minis jistis la fè sa nou dwe fè a, men w ap pale se kòmsi w ap mande yo tandike yo la ansanm ak ou. Men se kwa listwa? Adje lavi sa oo! Nou mele wi. Nou kapab konprann kòman mesye yo ap travay maten, midi, swa pou nou frè e sè. Ala traka pou lavi kaytè. Ensolit nou pou jounen jodi a, ay manman, manman mia! Lè gouvènman sa di l ap travay pou ou frè e sè, se gwo koze wi, maten midi swa ankò wi, se gwo koze. Bandi yo ap met may, yo menm yo ap mete pyèj. Se pa blag k ap bay, men se sousi k ap kontre. Boum boum! Boum boum boum! Men kòman lapolis deside transpòte gaz la ak popilasyon an. Bandi yo pap ka bon sou yo la vre. Ann swiv ti videyo sa. Ayayay! Ayayay! Gouvènman ap travay frè e sè. Ayayay! Nou te bezwen chèf, nou chèf. Demele gèt nou, jere chèf nou, bay popilasyon an sèvis. Pase nou pa ka blofè konsa. Ala traka pou lave kay tè papa. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, ou kwè se pwoblèm nan peyi Dayiti? Mèsenè kòmanse malad. Nou konnen mèsenè yo ki te nan prizon, yo te nan touye prezidan. E dènyeman la, gouvènman k ap travay pou popilasyon an te fè n konnen chèf gouvènman di nou, non, mèsenè yo, se son dè inosan. Yo fè yo pase pou dè koupab. Men se inosan yo ye. Ebyen frè e sè byeneme, jij Garry Orélien kontinye tande mesye yo, poze yo kesyon pou konnen kisa k te pase, l ap enstwi dosye asasina, en. Ou konprann? Epi, sa w tande a, Li kòmanse tande mèsenè yo. Lè mèsenè rive, o, o, mèsenè gen kowona. Mèsenè gen kowona, frè e sè. Bon, kote mèsenè yo jwenn kowona sa nan prizon? Ala traka. Bon, kote w tande youn teste pozitif, Li posib pou tout rès yo gen kowona. On ne sait jamais. Epi ou pral tande yo ap deplase avè yo, pral lopital, al nan lopital, al lopital, epi yo fon sèl lopital. You understand? Ayiti son peyi espesyal. Donk, frè e sè byeneme, rapidman, Jij Garry Orélien pral mande, li bezwen yon entèprèt, yon moun ki pale espanyòl byen, pou kapab tradui kesyon yo pou l poze mèsenè yo. Bon, prefè yo te fè bagay la an koulis. Lè m di nou Leta pa gen sekrè a, nou genlè panse se manti. Koze sa yo, popilasyon an pa bezwen konnen yo. Se ou k ap enstwi dosye. Bon, lè w ap fè apèl konsa, w ap fè apèl, bon, w pa janm konnen ènmi yo la, talè li pwopoze tèt li pou l al poze kesyon. Lè w ba li bagay yo menm li tradui li mete l nan afè pa li, epi sa w tande al poze mèsenè lòt kesyon. Li poze lòt kesyon, sa k ap fè l plezi. Ala traka pou lave kay tè. Bon, nou toutouni nèt nan peyi Dayiti. Donk, kòm se yon peyi espesyal, nou pa gen pou n kraze kò nou. Frè e sè byeneme, bon nouvèl pou lapolis. Selon sekretè deta adjwen Ozetazini an, Todd Robinson, nan jou k ap vini la, ebyen lapolis ap resevwa yon total de 60 machin blende, veyikil blende. Donk, l ap gen, l ap jwenn tou yon total de 200 ekipman, epi tou, ekipman sa yo ki pral pèmèt li, dengedengedeng, konbat ansanm avèk gang yo, ala traka pou lave kay tè. E deja gentan gen 19 veyikil ki rive nan peyi Dayiti, rès yo ap vini nan jou k ap vini la. Ay, se byen sa. Bon, nou pa konn kote pawòl sa soti. Atò, pou Nijeryen fè kenken nan peyi Dayiti, kot Nijeryen sa yo soti? Frè e sè byeneme, ebyen nan ayewopò Toussaint Louverture, ajan dcpj yo ta pral depoze lapat sou 5 Nijeryen e lòt la n pa konn ki nasyonalite l. 5 Nijeryen sa yo mansyone epi rès yo nou pa konn. Rès la n pa konn nasyonalite l. Donk, e moun sa yo, yo mare a, yo mare yo ansanm avèk kokayin. Yo te abò yon vòl Karayib pou Pari. Donk, nan moman la a, yo deja antre nan Pari dcpj a avan menm yo te ale Pari an Frans. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken. Men talè talè frè e sè, kiyès sa? Sa se pa Arnel bon sa lap fè la Jezi? Penitansye l ye la men non je comprends pas là. Il fait quoi là? Hein? Ann fon rapwoche pou n konnen sa k ap pase anndan de frè e sè. Le main levée de Fou n'est pas liée par le dossier directement. C'est juste bénéfice du doute que vous allez offrir vraiment à vos inculpés. Est-ce qu'ils seront toujours à la disposition de la justice au besoin? Mais vous venez de... Pour ne pas continuer. Oui, monsieur. Je vous rappelle une insulte de main levée, pour ne pas une mesure de liberté provisoire sous caution. Non, non, non. C'est pas une mesure de liberté provisoire sous caution ou avec caution. Oui, je comprends, monsieur le président. Je suis d'accord, oui. Mais je peux bien être trompé, monsieur le président. Ça pourrait bien y arriver. Mais non, ça, on peut. Vous le savez bien, monsieur le président, en aucun cas, on ne saurait vraiment contester la décision vraiment du tribunal. Ça, on est clair. Ça, et, monsieur le président, pour le respect que j'ai pour la justice de mon pays, je ne saurais jamais, jamais, à aucun moment, que de contester la décision d'un tribunal. Mais, monsieur le président, le délai, c'est normal, mais nous aimerions vous demander le bénéfice de l'urgence afin vraiment de travailler, ok, plus rapidement sur le dossier afin que nous pouvons vraiment regagner notre liberté. Merci, monsieur le président. Hey, Letènèl papa, don mo non Jezi, don mo non avè dirijan peyi Dayiti sa yo. Hey! Bon, te kwè se Jovenel ki te kenbe yo nan prizon. Sak pase ki fè yo poko de, men talè frè e sè, lè w ap gade imaj sa, atò nan kou dapèl, nan kou dapèl wi frè e sè, yon gwo enstitisyon konsa nan peyi a, gad nan eta, san kouran, ti flach telefòn, oh my gosh, men mesye jan nou fè salòp konsa, nou sangwen anpil wi. Li pa etonan ou wè pami yo la genyen k ap vann gaz wi. Ah, Ayiti peyi espesyal wi. Bon, tande byen wi, lè se konsa w ap tande yon moun, di m ki espwa k genyen non. On lajistis nan fè nwa, nan salte, plen marengwen anndan. Bon, si w wè bagay la konsa, w pa bezwen wè jij la. Jij la santi fò tankou kabrit. Sensèman, sensèman frè e sè, paske nou pa ka nan yon eta parèy. Ti flach telefòn ap klere, men se kwa listwa mesye? Nou an venteyinyèm syèk, 2021, si n ap nice, ann nice nèt. Nou pa ka salòp, nou sangwen, nou sanvègòy konsa. Oh! Nou pa ti kochon mezanmi, konsa? Konsa pou n ap vann yon imaj lajistis? Ah non mezanmi. Humm. Donk kounya la frè e sè, si w gen yon pwoblèm ou pral lajistis, prefere w tou mache a yon pake balèn pou limen. Omwen yo ka konprann se yon seremoni w ap fè. Men, yon ti flach telefòn, limen nan figi moun nan, akize a, epi, nè boule. Se yon pren nou pran menm pou nou kochon. Se yon pren nou pran menm pou nou salòp. Donk, e pa Jovenel nou tap bloke, nou pat vle l met kouran, kounye a la men ni. Kounye a sa ti flach telefòn lòt semèn, menm solèy la pap leve pou ke nou jwenn yon ti chaj pou n met nan telefòn. N ap kite sangwen, nou salòp twòp. Lè se fè vye politik, bloke agoch, bloke adwat, lè gon bagay ki pou fèt nan peyi a, olye nou met tèt ansanm pou nou fè l, nou chak ap regle ti bagay pa nou, paske nou ki bòs nou k ap ba nou ti monnen. Kounye a la, imajine w nan kou dapèl, On ti flach telefòn frèzesè pou n ap klere. Nè boule bon. Sa k te fè nou? Loray ki kale nou? Non, genlè se loray ki kale nou pase m pa kwè on manman ap pran san li pran tan l pou l fè nou met sou latè. Ay gen de moun ki fèt ki vin sou latè franchman ou pa konn kisa yo vin regle paske imaj sa yo n ap vann nan mesye. Ou prefere nou te fè bagay la an plen nè. Depi w wè konsa kèk magouy k ap fèt paske nou konnen jij nan peyi Dayiti sa yo fè pi byen se kase fèy kouvri sa. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal. Tande frèzesè. O! Jan mesye sa yo t ap di se Jovenel ki pwoblèm frèzesè. Sa l genyen l sispèk konsa? Sa l genyen sispèk konsa? Te kwè se te Jovenel ki te pi gwo enmi, se li ki te bèt mawon, li ki te gang. Bon, m panse apre sa mesye yo t ap mache, yo t ap alèz nan lari a, yo t ap kouche minwi, inè, dezè di maten t ap. Men sa l gen li sispèk konsa, l ap mache se konsa. Bon, ann gade videyo a ansanm frèzesè. Gen yon mafya ki pral tonbe nan dezè a. Non, nou pa ka sispèk konsa. Peyi nou nan men nou. Jojo pa la. Si Jovenel pa ale n ap mouri. Nou tout rete byen vivan. Nou pral rakonte sa nou te fè sou latè. Non, nou pa ka poukisa n sispèk konsa. Poukisa tout sispèk sa? W ap mache pou w ap vire gade dèyè. Non, pa fè sa. Pa jwe ak bagay serye ti mesye. Poukisa nou pè konsa? Eyy! Ala traka pou lave kay tè! Antouka, Ayiti peyi espesyal ki vivra verra, men ki moura kakara. Repiblik dè koken. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo, au revoir, à la prochaine.